Konn jan lèd, chak swa, mwen deyò m ap dòmi. Pou tou lè twa. Pou pa ka dòmi dèyè do m. M bezwen konn sa dèyè do m gen k fè l pa ka dòmi dèyè do m chak swa. M ap tann li la m fout li deyò pou l al kote l konn ale an, kote l konn ale dòmi an. Sa w konn pou w fè konsa? Kanpe w. Kote w pral la? Lakay mwen m ap rantre. Ou poko konn kote w prale. Ou poko konn kote w prale non. W ap antre nan savann nan. Pase lè w fè sa w vle, lè w vle. Ou antre lè w vle. E pa vre? Chak swa w dòmi deyò. Ak kèk zanmi m t ap bay blag anba. Wi, ak zanmi w yo. Ou pa konnen chak swa fò w dòmi dèyè do madanm ou. Sa tou e moun ki pou aprann ou l. M regrèt sa pou ou wi, jodi a e dènye fwa w fè l. Fout ou deyò. Sa vle di w ap mete m deyò vre cheri? Wi, m mete w deyò. Ou panse jwe m ap jwe, ti rès bagay ou yo anndan m al dèyè kou. Men. Dekanpe w, dekanpe w, dekanpe w. Ban m mete l devan. Kòmsi w ap mete m deyò? Ale. Awan deyò, sa k pase? Ou pral Chili? Ou pral Chili? Madanm mwen k mete m deyò. Mete w kòman mete w deyò a? Pase m t ap pran plezi ak zanmi yo anba men. Li mete m deyò. W ap griyen dan, nou peye yon kay fanm mete w deyò. Ki istwa m tande la? Epi sa w ap fè? M ap oblije ale pou li mete m deyò. Ale ki. Ou pa konnen lè w gen pwoblèm sa e mwen pou tcheke? Bon m gen apatman mèt la. Epi ou pa konnen kouzin mwen an tou. Medam anlè yo, nan lòt chanm anlè yo. Ou pa konnen l ap fou pou ou menm. An fè grimas, fè makak. Poko, poko, poko. Fout, fout, fout. Poko, poko, poko. Poko. Ann ale, ann ale, ann ale. Fè la, fè la ou menm. E konsa? Vin pran mari moun. Se nou menm sa yo k ap kraze fwaye moun nan wi. Antre nou menm. Ou pa konn sa w vle, pa deyò mete l. Ap kraze fwaye yon lòt moun, e pa sa w ap kraze a. Adje, ou ta fèk pèdi mari w. Krazèt fwaye.